ke anpil moun di ke lefèt ou nou n ap fè yon pwojè an omaj avèk Fred Hype, e nan omaj a Fred Hype, nou konnen Fred Hype te travay avèk Opak, nou konnen Fred Hype te travay avèk yon moun tankou PIC, e menm jan li travay avèk ou, li travay avèk nou, epi li travay avèk Mendes epi Fantom, e tout 5 non n sot site la yo, se 5 non nou konnen an tèm de, si y ap pale de lirisis aktyèlman anndan game nan, yo bagay. Kounye a la, anpil moun mande poukisa ke se sèlman Wood Terrible nou chwazi nan ansanm lòt moun Fred te travay avèk yo. Ou pa tande sa m te di w, pwojè Fred la e te 3 wòch dife l te ye, ou te ka gentan wè l te konn kòmanse lanse sa. 3 wòch dife a, nan beat li te ye Bozens e Fred Mix, nan rapè li te Fantom, Mèdès, Wood Terrible. So e pa paske m pat ka envite nèg non. Men gen nèg ou pa ta gen nèg m pa tap janm oze al nan monte menm trak avè yo. Tankou nèg ou di a PIC, on nèg ki derespekte Fred ki fè tout frekansite sa.